Poze m la menm. M ap rele ti madanm nan la, m ap rele ti Tayina la, m pa ka jwenn li. M pa konn sa m fè menm. Poze m la toujou. Aprè m a antre. Mister Toupatou Production. Alèz ou frè? Ah, m pa tande w ditou menm. Kòm m wè w nan telefòn, m pa konn si m pa t deranje w. Alò, talè, m te gen yon apèl desizif. Talè m ap pale avè w. Ya, ou mèt pale, Eugène. Monchè frè m, yon moun m ap mande w la, men m pa konn moun zòn nan w ye. Wi, e la m rete. M ka mande w, m ka mande w pou yon moun pase e moun zòn nan ye. Pase l di m e nan zòn nan l ye, men m pa konn, m pa ka idantifye. Ya, ou mèt pale, Eugène. E pou yon dam m t ap mande w menm. Ya, sa l genyen? Pou yon ti dam m t ap mande w menm. Kòm m pa konn, kòm ou di m e nan zòn nan w rete, m ka mande w. E wè m di, e la m rete. Wi, e. Kijan li te di m li rele ankò menm? Taïna. M ap rele ti madanm nan la, m ap rele ti Taïna la, m pa ka jwenn li. Ki koulè manzè ye? Taïna bèl wi. Bon, li pa tèlman jòn. Ou konprann mwen? Ou gen foto manzè, ou gen foto? Wi, m gen foto li. Pou mwen. Ou gen bèl fanm wi, madanm ou bèl anpil. Eskize si m di w sa wi men. Ou konn jwenn a manzè deja oubyen ou fèk rankontre avè l bagay sa yo? Te konn pale avè l sou telefòn deja? Bon, m gentan, depi foto, wè, bon. Ou wè kote foto a ye, ou gentan wè sa, sa se yon moun ke nou gentan rankontre. Men ou potko konn lakay li bagay sa yo ditou? M potko wi. Li di m ka vin lakay li, men Manzè mennaj ou, madanm ou, so. Bon. Li poko mennaj, li poko madanm. Men li, wi, nou alèz. Ebyen, pa chalè men. Manzè kòm manzè e madanm ou. Si m ka, si m moutre w yon bagay ou pap sezi tou? Non, m pa gen rezon pou m sezi. Bon, tankou ou ta moutre m yon bagay, ou te ka mete m nan yon bon chimen. Se kisa l ye? Ok. Wè? Wè sa se mwa manzè. Sa? Non. Krèy li ye. Tande koze wi, tande koze. Kòmsi Taïna kwa? Se pa frè m ou ye? M pa t janm panse yon bagay konsa non men. Men kisa n ap fè bro? Krèy li ye monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mister Toupatou Production.